Èske lanmou sifi pou yon relasyon dire? Onètman, m ap reponn pou m di non, lanmou tou senpleman pa sifi pou yon relasyon dire. Dabò, se vre, relasyon yo, yo bati pa rapò avèk lanmou. Oubyen nou kapab di, lanmou se baz prensipal lan, oubyen se entèmedyè ki pèmèt de moun mete tèt yo ansanm. Men si nou chita dirèkteman sou sa senpleman, m ap di w non. Dabò, ban m eseye pataje kèk sou-eleman pou mwen menm ki trè enpòtan, ki aprè fin genyen lanmou, ta dwe genyen eleman sa yo. Dabò, an nou pale kominikasyon. Mwen p ap sispann pale de kominikasyon paske mwen kwè lè genyen de bòn kominikasyon nan relasyon yo, sa pèmèt nou kominike pi byen, nou echanje jiskaske nou kapab jwenn solisyon avèk kèk pwoblèm. M di an premye lye, an premye lye, se kominikasyon. Kominikasyon trè enpòtan. Dezyèm eleman, mwen estime ke ki trè enpòtan se respè. Anpil fwa nou plenyen paske patnè nou an pa gen respè pou nou. Men respè se youn nan eleman ki trè trè enpòtan ke nou pa dwe inyore. An dènye lye se konpreyansyon. Mezanmi, m ap redi nou sa. Majorite fwa, moun ou gen nan men w lan, se pa bon l pa bon. Men dabò, ou manke konpreyansyon. Ou manke konprann moun sa. Anpil fwa moun nan se bon moun. Men alèt ou pa gen konpreyansyon pou konprann li, pou ede l, sa koz ou panse moun sa se pa yon bon moun oubyen se pa moun ou te reve a. M espere ke videyo sa te itil ou. Pa bliye pataje l avèk yon moun. M si e sèten l ap itil li tou. Bon lajounen tout moun. N ap kwaze m nan yon lòt videyo.